Kòman nou ye tout moun? Jodi a m pral pale nou 5 pi gwo hit nan listwa T-Vice selon Roberto. Ann ale. Ok so jan ke mwen te anonse l lan, 5 pi gwo hit selon Roberto. E m pral premye hit la kisa l ye menm se Tu me touches. Vrèman vre e se te yon bèl mizik a lepòk ki te e t ap fè gwo aktyalite nan peyi a kote mizik sa te bon nan bouch tout moun. Anpil moun te enjoy li. Dezyèm nan ki se Bidi bidi bang bang bidi bidi bang bang so se te yon vrèman bèl mizik a lepòk kote anpil moun te renmen mizik sa a vrèman vre. Roberto pa fè manti jiske la. Twazyèm nan ki se Gason makomè, franchman Gason makomè se te yonn nan hit ki te vrèman ki te eklate tout bon. Pase Roberto la vrèman vre nan twazyèm sa a li vrèman pa fè manti. Sa tout moun te renmen mizik gason makomè a rive so. Antouka se yon bagay konsa li ye. Katriyèm nan ki se Adorasyon. Sa nou tout konn tande Adorasyon de franchman se te yon mizik ki t ap fè ki te rive nan ki te rive sou tout moun nan epòk ke Roberto te lage mizik sa a vrèman t ap fè anpil pale. E senkyèm nan ki se Franchman e bèl mizik, bèl grenn mizik a lepòk kote tout moun t ap enjoy mizik sa, te vrèman fou pou grenn mizik sa ki te, se te yon gwo hit vrèman vre, selon Roberto. Ebyen, senkyèm nan ki se Inosan. Antouka, se sa Roberto di. E jan nou sot wè l la, se sa atis la deklare, se sa Roberto lage pou fanatik li yo, antouka tchao.